Yo men, ou pa remake men jan n ap viv la men, n ap mal viv men. Alèz monchè, moun pa ka fonksyone nan peyi a men. E ti souf la nou gen men nou pap viv baz. Wi men, pwoblèm bagay sa ye monchè. Yo men, gen nèg men nou fè menm nivo detid avè yo men, nèg la ap byen pase wi men, m pa ka konprann anyen non men. Wi men, oh, a, w toujou wè fòk Kòmsi nèg la son kote l ale men li jwenn yon bagay, pandansetan ou menm ou pèdi tan men, w al lekòl, ou edike men. Pa pwoblèm li ye men. Yo mwen m pa ka konprann bagay sa men. M vle sòti kò m nan sa m ye a men, twòp mizè men. Pwoblèm. M pa ka konprann anyen. Hey. E m pa wè ki bras m te ka fè la menm. M gen 2 diplòm wi menm. Sak pa bon an menm? Al tcheke Jonas pou yon djòb la, ou pap jwenn. Antoulèka menn, m gon ide. Yon ide? Baz. Ou chanpyon. Alèz monchè, alèz. Dat sa ou pat ka di m sa? Ou chanpyon baz. Pa pran moto. Bay kòb machin. Yo men moto a wi menn. Moto! Ake la. Konbyen kòb w ap lage nou nan 83 baz? 83, 500 goud. Oh! Ah monchè ou fòkè monchè oh la n prale devan la mwen oh. Oh. 500 goud. Bon 80 dola baz. 80 dola. Ann ale ok ann ale ann ale ann ale ann ale. Aba. Ann sòti. 83 baz. Ann ale. Devan la papa. Fòk nou brase lari a, brase lavi a. Mache chache pa dòmi san soupe. Brase lari a, brase lavi a. Chofè KLN yo. Brase a brase. Tout chofè moto yo. Brase a brase. Machann babekyou yo. Brase a brase. E tout machann fresko yo. Brase a brase. M leve m pran bwòs mwen dlo men m pase kay granma m pran kafe ak pen. Li mande m 100 goud m di l m pa genyen. Li joure m sanwont, li joure m sangwen. Ou bon sou gidon baz? Oh, a monchè, si m pa bon sou gidon. Ok, kounya monchè. Wè patnè sa ka kepi jwenn la mayo jòn nan? N ap fin tire misye epi lage cha baz. Pou lapolis pa pran n. Ah monchè, men kòman tire nèg la? Bon tire misye menn. Bon e sa m vin fè? Nou genlè pran m pou vòlè mesye. M pa vòlè non mesye. Bon e sa ou vin fè? Mesye desann moto a tande mesye, desann moto a. Nou genlè pran m pou ti vòlè, depi nèg la djed nou panse vòlè li ye. Y ap ba w kòb wi, enbesil. Enbesil. Nou mèt ale mesye, nou mèt ale. Ba e zam. Nou gen zam. Ou fou! Yo, youn nan! Ann ba w eta men. Age la. Yo, nou sot bon sou yon chofè moto la. Nou pa gen kòb pou nou. Manje, manje ti mawozo a. Ki vye te? An, nou pa gen kòb moto pou nou vin sou ou. Ou konnen raketè nou ye monchè. Ou toujou ap pran pòz e bon nèg ou ye. E, sa w fè pita? Prepare w men, n ap mennen w nan yon ti fèt. Ap gen fanm, bèl ti bagay. Ou pa bezwen kòb. Ou pa bezwen kòb. Ou tande baz? Amay. M ap la, m ap la, Ye, ye. Kiyès sa? Mwen menm wi sista. Antre non kòkòt. Oh, e pa nan lave a toujou? Oh, pitit. Cheri, ou wè depi avan yè m ap di w m te gen bezwen w. Sa k pase? On ti tèt zen m vin ba w la pitit. Ban m zen. Chita non kòkòt. Pitit, de ti mesye k toujou sou katye a ansanm. Ban m, ban m, kounye a ban m ba w zen fò m montre w foto. Depi m di w yon bagay fò m montre w. Sa se yon blag avèk blag. E wè yo, e sou katye a la yo rete. E sa k pase? Oh! Pitit men ni, mwen renmen pitit sa anpil. Mwen renmen Badlewey anpil. Kòm se yon atis li ye, li gen anpil sponsor. Kisa? Men sista ban m di w yon bagay. Ou konnen jèn gason kounye a yo pa sou regle bagay serye, se vini gache avni pitit moun yo epi ale. M konprann sa w di a sista men m renmen l, m renmen l, e atis, e atis li ye. Anbyen, m pa konnen kounye a la ou pral di m sista lòt la pa menm gen mennaj menm sa w wè. Ou ta lage l la menm m pa menm gen mennaj menm. Ebyen, kòm pita Badlewey te envite m sòti, sa w wè? Enben, w ap pase chèche m pou n sòti ansanm? Oh. San pwoblèm, sista, san pwoblèm. Enben, ok, kòkòt, m ap tann ou. Ebyen, konbyen de. Enben, m pran nou. Ebyen, cheri a, m gen yon bagay m pral achte devan an la. M ap vini, wi. M ap pase chèche w. Enben, ok, cheri. Tande? Enben, ok. Enben, ok, chouchou. M ap pase chèche w. M ap tann ou. Degaje w, wi, degaje w, cheri. Fini, wi, cheri, m fini la. Enben, ok, kòkòt, m ap vini. Ale vit. Ok, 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 cheri. Bonswa. Bon, e, m ka wè avèk direktè Jonas, silvouplè. Bon, mèt kite nèg yo antre. Mèsi. Bonswa, direktè Jonas. La, minis lan, Kòman m kapab ede nou, mesye? Dirèk pa m, nou se de jèn sou katye a. M kwè w konnen nou. Wi. Dirèk, lavi ap malmennen nou. Nou vin gen yon travay nan men w la. Men m pa konn kòman w kapab ede nou. Men kisa nou fè, mesye? Bon, an gwo, sa k ap pale pou nou. Donk, jwenn ap lage a? Tou natirèl. Donk, bandi yo la? Tou natirèl. Bon, mesye, m pa ka di nou wi, m pa ka di nou non. Men m ap fè tout sa m kapab pou m ba nou sipò. Wi, m t ap vrèman kontan paske lavi ap malmennen nou la, tout espwa nou sou ou li. Men kilè mwen fè sa pou nou la? Bon, mesye, m ap kontakte nou, mwen se nou, m ap jere nou. Men m ap rele nou. Ok. Mèsi anpil wi Dirèk pa m. Nou konte sou ou wi. Ok, mèsi anpil. Anpil respè Dirèk. Pa mache. Alo. M pa ka tande w, m pa ka tande w. Telefòn nan gen pwoblèm ekoutè. M ap bay ranje l wi. Wi, m ap bay ranje l, m ap bay ranje l. Enhen. Ok. Bonswa demwazèl. Kòman w ye la cheri? E kòmsi m tande ou di telefòn ou pa bon? Wi. Ah bon. Ou pa konnen nou? Non, m pa konnen nou. E la n chita cheri. La n travay cheri. Nou rezoud tout pwoblèm wi cheri. Nèt. Nèt. Nou se moun depi n ranje yon telefòn ba ou, batri a mèt pa sou li l ret limen. T ap limen alèz. Nòmalman. La devan n chita la. Oh, oh. Bon, sa di m la, oh. Bon, mesi. Philippe. John. Mesi. Pa konnen nou. E, ki pwoblèm telefòn ou gen? Ekoutè, pwoblèm ekoutè. An? Ba kounya la cheri. Kounya la cheri. E, bon m di w, ou mèt bay 1000 goud. 200 nou bon. 1000 goud, 1000 goud. Non, men se bagay la pa. Ou pa konnen, bon e la chak jou nan zòn nan la. Li wè l monchè, bon l wè l. Talè, talè, talè. Ah, vini, vini, ou twò prese, monchè, ou twò prese. Talè, bon, w di w ap ranje l, mwen m bezwen pale a moun nan. Enben, 1000 goud, 1000 goud. Sa w fè, sa w fè. Enben, ou mèt ban, ou mèt, nou mèt ranje l. Enben, ok. Bonjou sa rèd. Mwen di sa plat. Vann vann vann. Age la baz. Baz, tande non, nou gon ti pwoblèm la menn. Nou bezwen lajan menn. Mete 3 boul sou nou. Bon mesye, kijan m fè konn 3 boul k ap sòti a mesye? A monchè, mete 3 boul, nou bezwen lajan menn. Ah, n ale. Vouzan monchè. Fòk nou brase lari a, brase lavi a. Mache chache, pa dòmi san soupe. Brase lari a, brase lavi a. Chofè kamyonèt yo, brase a brase. Tout chofè moto yo, brase a brase. Machann babekyou yo, brase a brase. Mesye, kote gen brik kabrak nan zòn nan la? Sa fè afè nouvèl, monchè. Tout moun jwenn? Brik kabrak. Pi bon brik kabrak ki gen nan peyi. La devan la, monchè, atè a la, mwen. La, wi, devan la. Tout sa w bezwen w ap jwenn ladan. Nòmal. M bezwen dèlko. Konnen se pastè m ye, m gon legliz m gen pou m al pou kwazad anba la. Ok. Dèlko. Dèlko Jonas la. Sa k pèdi nan plan. Alèz. Ou gen bagay nan men w. Dèlko. E ki gwosè legliz? Ou pa wè se gwosè legliz. Monchè, yon dèlko bon mak ki ka ban m gwosè. Oh, 14 000 dola. Plat. Ou wè dèlko sa m gen an? Ap bay tout Ayiti kouran. Rèd, rèd. 14 000 dola. Mesye, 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 vini monchè, m bezwen anpil, m bezwen anpil, m mèt fini. Nou mèt fini. Bon, ok, n ap fè yon rabè pou ou. Kòm se òm de Dye ou ye, nou mèt bay 12 000 dola. 12 000 la bon? 12 000 la ka bon? 13 000. Non, òm de Dye, 12 000 dola. Pa gen pwoblèm. Mesye, Bondye ap beni nou. Bon bagay, bon bagay. Bagay nòmal. Lè m te atè a la pou devan lakay ou la. Wè mak, wè mak Dèlko, ou konn tande pale de li deja. 12 000 dola mak la. Pa gen pwoblèm. Alèz. Monchè. Jan Ken di m nan, m kwè nan nou anpil mesye. E Bondye ap beni nou. Hey! Ou pa bezwen pè, n ap fè livrezon an. Devan lakay w la, plat. Mesye, m ap tann nou. A pa alèz, monchè, a pa t ap vini. Bondye beni w. Pas, n ap vini pas. N ap vini pas. Dakò. Kèt. Mèsi Bondye. M pa gen tan mache anpil. Ban m tounen lakay mwen. Oh Bondye. Gen ti gason an. Bèl ti bouch. Oh, gen bèl ti bouch, bèl ti je, Jezi. Anfen, m pa ka dekri nèg sa. Kòman pou m fè pa damou nèg sa? Waw! Se ma ou nou menm jodi an non mesye. La, la, si menm. Yo, ou wè pa mesye, depi lè m chita nan baz mwen, pa ko janm jwenn yon bèl moun ki ka pase la pou nou menm. Pa manti non. Yo, m gaspiye chòt mwen, m gaspiye chemiz mwen, bèl tenis mwen, bèl tout pa m pa janm jwenn youn. Baz la raz wi. Anpil wi menn. Mesye, m pa raz non, e pa pase non. Ap pase. E a mwen nèg yo vin la ankò wi. Yo, mesye, baz la pa gen anyen ladann menm non. Menm menm non menn. Yo, depi m pase nèg yo di ou pran yo. Mesye, m pale depi, oh, ah, se konsa la menm, la menm, kisa ye menm, ah. Ki pwoblèm nou? Paske bèl timoun konsa pa pase konsa, sa pa rele. Bèl timoun kisa? Sa vle di chak jou nou leve nou chita la, nou pa regle anyen serye. Chak jou nou pa regle anyen serye. Depi sou lè nou, nou regle yon bagay serye la. Pa fè sa. Mesye talè, mesye talè, mesye talè, mesye. Yo rele w si yo ka pale a moun, pale a moun. Apre sa na di e peyi a k pa ofri nou anyen. Gade jenn ti gason tankou nou k ap byen pase. Men, A babi, apre tou nan liy A, yo mete w nan liy P, w ap fè stil demake. Mon frè kòman w ye la? Anfòm. Monchè eskize mwen se pastè Nikich. Ou pa konnen 2 jèn nan zòn nan ki gon plan ki rele tout moun jwenn brikabrak? Ou ka dekri m nèg yo, m pa enkyè. Gen youn ki penyen ti kou wi, lòt la tèt li djann djann. Men sa w gen a nèg sa yo menm? Monchè, yo gon dèlko pou yo pote pou mwen, sa fè 3 jou yo pa janm pote. Kijan nèg sa yo rele? Gen youn ki rele Junior Blagè, lòt la rele Black Debris. Oh! Nèg sa yo!